Salut les amours, comment allez-vous? Kote moun mwen konnen ki renmen manje krab yo? Moun ki renmen krab nan legim, moun ki renmen mete krab nan sos kalalou, moun ki renmen prepare krab lè y ap fè seafood. Donk, se pou ou mwen pote ti videyo sa, sitou ou menm ki gen kèk ti dout kòman pou byen netwaye krab ou. Nou kapab remake jan krab la ekstrèmeman sal. Donk, sa ke nou pral gen pou n fè, nou pral gen pou n leve pati sa. Nou kapab di ki anba vant li, n ap leve l avèk pwent kouto a, byen fasil. W ap sèlman gen pou w fè yon ti antre li, epi ou leve l, epi ou tou retire l. Ok? Nou kapab remake tou, jan gen anpil salte tout anba vant lan. Donk, tout pati sa yo, nou prale retire yo, ok? Byen ke kouto a p ap ka fè tout, nou pral itilize yon ti bwòs pou nou kapab kontinye. Kounye a, avèk menm pwent kouto a, mwen prale leve do a, m kapab di gwo, gwo, gwo pati anlè a, ki se do a. Lè nou leve l, nou kapab wè la, nou jwenn twalèt bèt la, nou wè ze bèt la tou ki melanje, eksetera. Donk, nou pral retire tout pati sa. Nou ankouraje w pou toujou retire l, byen ke kèk moun ki manje li an ke, men nou pa ankouraje w fè sa, piske krab se youn nan bèt ki manje tout sa l jwenn. Se pa vin ou ki pou sove w. Se pa yon bèt ki alimante l de yon sèl bagay, men tout sa l jwenn li manje. Donk, de ce fait, li enpòtan pou ou pa manje pati sa. Donk, avèk, pandan dlo a ap koule, epi nou menm n ap retire tout pati sa, ze, manje, twalèt bèt la, eksetera. N ap retire tout. Ok? N ap sèlman gen pou nou kite dlo a koule, epi si genyen ki rete kole, n ap sèlman retire yo. E vwala, la mwen fin retire pratikman tout sa ki te gen anndan l, m kapab di tout debri ki te gen anndan l. Kounye a, nou pral kòmanse fwote ansanm avèk bwòs la. Nou pran bwòs la, nou kòmanse fwote tout anba vant krab la, pye yo, fant pye yo, pou nou retire tout salte, tout sab. Ok, se sa k fè mwen lave li anba dlo a, li enpòtan. Paske se yon bagay ki vrèman dezagreyab. Si sa poko rive w, di Bondye mèsi. Swa pandan w ap manje nan yon restoran, w ap manje yon krab nan restoran, epi pou santi ti grenn sab anba dan w, li vrèman dezagreyab. Se neglijans nan moman netwayaj la ki konn koz sa. Se sa k fè moun pa netwaye krab a la volée. Ok, la m kapab di m pratikman fin ba li tout bwòs pou mwen ba li. Ok, m fè yon bon ti tan nan chak grenn krab yo. Epi mwen retire ti pwent nan pye yo. Nan ti pye yo, m retire ti pwent yo. Ok, pou lè m pral tranpe l pou asid la ka byen antre. La m pran yon dezyèm krab pou mwen kapab retounen montre w ankò pwosesis la. M espere ke ou konprann. Ou sèlman gen pou retire anba, ok, avèk pwent kouto a. Nou kapab wè jan krab sa sal, krab sa ekstrèmeman sal, tout bon. Epi apre sa, avèk menm pwent kouto a, ou retire do a. Ok, vwala, wè la, twalèt, ze, eksetera. Nou pral ouvri dlo a pou nou retire tout debri sa yo. E kounya, avèk kouto a, ou kapab kòmanse grate pou retire salte yo ki nan pye bèt la, anba vant bèt la. Epi kote kouto a pa kapab tou, ou ap itilize ti bwòs la pou ou kapab byen bwose, byen netwaye krab la. E vwala, pratikman krab nou an byen pwòp, li byen netwaye, nou koupe pwent pat yo, ok, jan m te di w la, se yon teknik pou asid la kapab antre nan pat yo. Fòk mwen di w konsa ke krab se youn nan bèt ki pa vrèman gen vyann ladan l. Se gou li pral pote a, plis se pat yo vrèman, oubyen pye yo ke nou manje, nou pou jwenn feeling nou ladan l, ok. La, se vre ke mwen te fin lave li pou m retire salte. Kounya, mwen pral ba li dezyèm lave sa avèk sitwon pou retire sant lanmè a, sant santi di nou konnen ke pratikman tout bèt lanmè genyen. Kounya, mwen ap byen lave l ansanm avèk sitwon anba vant lan, chak pat yo, chak fant pat yo, ou byen byen lave li ansanm avèk sitwon yo. Dè ke mwen fin lave l avèk sitwon an, mwen ba li yon lòt rinse ankò, ok. Epi pou nou pase nan twazyèm pwosesis la, ki se tranpe krab la. E vwala, kounye a m ap sèlman gen pou mwen ajoute ji sitwon an. Mwen prije plizyè sitwon yon fason pou l ka genyen bon jan asid ladan l. Epi apre sa, m ap ajoute epis la. Epis ke mwen genyen an, se yon epis ki prepare pou sa, ok. Li genyen pratikman prèske tout engredyan ou konnen pou fè yon bon jan epis. Men si ou pa gen epis tou prepare, wi, ou kapab rache epis ou, oubyen si se epis sèch ke ou genyen, ou kapab ajoute l tou. Sa ki fè w plezi pou kapab prepare ti krab ou, ok. Kounye a, mwen pral sèlman mete li nan yon bòl, epi m ap kite li nan refrijeratè, paske mwen p ap kuit li touswit, yon fason pou asid la kapab byen penetre ladan l, ok. Pou lè nou ta pral gen pou nou prepare ti legim sa, pou krab la te kapab genyen bon jan asid, bon gou, pou legim nou te kapab vrèman gen bon gou. Donk, ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye mete like pou nou nan videyo a, kòmante. Si ou remake ou poko abòne, fè sa kounya, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bizou pou nou tout.